bonjou oubyen bonswa pou zanmi pa m. Sa pral depan de a lè w ap swiv videyo sa. Jodi a nan videyo sa nou pote pou ou yon bèl aplikasyon kote ke w ap kapab fè call videyo menm jan ak WhatsApp oubyen Messenger. Aplikasyon sa rele FaceTime. M panse ke l disponib ni pou App Store e Play Store an menm tan. Donk rapid vit nou prale sou App Store, nou pral telechaje l. Etan done ke m te gentan gen l sou telefòn mwen deja, li make Open. Ou menm, l ap ba w posibilite pou w telechaje l nòmalman lè w monte sou App Store. La l make Open. Lè w fin telechaje l kounya la, aprè kisa w ap fè? W ap retounen sou nan fon ekran telefòn ou an, w ap wè l men ni FaceTime. M lanse l, m ale nan ti plis la anlè adwat, m klike. Epi etan done ke li ban m yon lòt, m ale nan plis la ankò pou m al chèche yon kontak pou m rele egzakteman. Ok, m pral nan kontak mwen egzakteman la, m pral chwazi yon non moun pou m rele nòmalman. Ok. La, m chwazi yon epi m ale nan videyo. Epi m klike sou videyo an. Vwala. Men kòman l parèt. W ap wè odyo agoch epi videyo adwat. Odyo se pou w rele apèl nòmal oubyen ou ka bay moun nan kòl videyo. Ebyen se la nou kanpe zanmi m, m ap di w mèsi avèk ou menm ki t ap swiv videyo sa. N ap wè pou yon lòt videyo.